nan afè avoka w al chache a pou dosye pou divòse, li bezwen divòse ansanm ak ou la. Bon, m pa konnen kouman sa ap ye, paske mwen menm m te di m pa dakò ansanm ak li. Men li di. Bèna ap divòse ansanm avè m. Vijinite m li te pran, l ap kab remete l nan plas li ankò? Kouman vijinite a? Kouman, sa vle di, li te pran vijinite w, fò w ta remete l ankò? Lè tout reyinyon t ap fèt la, w pa t la? Ou gentan bliye paske m konnen paran gason e konsa yo ye. Fè eskize m wi pou jan m ap pale avè w la. Bon si, bon, m konprann ou, paske bon, se pa bliye non pitan, ou konnen tèt la konn fè defo tou. Ok, bon m panse pou dosye sa si ou parèt anfas a l, avè l, l ap enposib pou l ta divòse ansanm ak ou, paske vijinite a depi l pèdi, l pèdi nèt wi pitan. Ok. Ou gentan nan 3 pitit wi. Ah, pèdi, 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 pèdi nèt wi. Egzak. Bon sa fè, konsèy an pou nou, pitan m renmen w anpil, men sa pou m fè. Kèt mesye. M pa konprann jan Bèna reyaksyone menm la non. Fò m rele JS wi pou m ka gason lòt fanm nan m rele l. Alo? Bonswa. Se JS? Ban m di w non JS, bezwen m bezwen pou w vin kote m la wi. Vini kounya, m bezwen w ijan. M mèt pran taksi m ap peye. M ap tann ou tande pa gen pwoblèm. Ya. Ok. Se pou nou rekonsilye, paske nou gen timoun pou nou leve. Se pou nou chita leve timoun nan nou, pou nou pale ansanm ak timoun nan, paske bon, menm si w tande w ta pran yon bòpè, bòpè pa papa. Bèna se papa l ye. Mwen gen 3 gwo pitit sa yo pou m pran bòpè, m pa tèt konsa. Pitan, jan w esplike m nan, jan dosye a ye a, m pa konnen kouman n ap ka aranje sa. Mwen menm se rekonsilyasyon m bezwen. Antouka, m te pase wè w pou m te ka pale ansanm ak w. Mèsi pou tout esplikasyon yo, paske Bèna pa t esplike m konsa. Anben, m kontan wè w. E mèsi anpil tou, m panse, yon lòt fwa kounye a mwen m ap wè kouman m ka jwenn avèk Café Bèna pou m ka pale ansanm ak li ankò, pou m wè si nou ka rekonsilye. Ah, ebyen ok, pa gen pwoblèm non. Bon, pitan. Oh, kounye a w vini, oh. Bon, konnen. Ebyen se sa w te vin di m, kounye a w annik vini w ap pale avè m, ou pa manje, ou pa bwè ti ji, ou pa bwè ti dlo? Bon, non, bon, gen kwalè m te ma, gen kwalè m te ma, Non, pa gen chalè, ban m rele Fara pou l ba w ti dlo. Fafou! Fara? Fara! Pa, timoun sa yo lè yo nan telefòn, yo pap reponn nan. Kòmsi yo lwen nan jwèt yo ye wi. Wi, yo pap, bon, telefòn sa, papa achte telefòn ba yo, telefòn nan pran nanm yo, tèt ap mouri la. Ebyen pa m al pran ti dlo ba yo paske. Ale non pitan mwen, ale non. Paske bagay Bèna sa prèske touye w paske w pat konn si l te gen. Se kiyès? Se kiyès? Oh, bonswa, kijan w ye? Mwen byen, wi. Anfòm, wi. Se ton mwen m pa t janm konnen. M pa t janm konnen Bèna te nan kòy non. Mennen wi pap. Ou pa konn si tèt long an te nan lòt fi deyò. Ye jenès ki gate. Papi pa di sa. Moun pa konn gate moun. Wap, ou chwazi gate tèt ou, mete tèt ou nan vi lib, ou mete l. M konprann wi. JS pa ka gate l. Paske yo pa mache ansanm. Yo chak son moun diferan. Ya bon JS pitan. Bèna. Bon pitan, bon. Ann kite sal la pou m wè kouman nou ka ranje sa. Dakò? An men bwè ti dlo a pa paske m wè wap swe. Sezisman, ou pat panse si pitit ou a te nan vi vagabon. Bon mèsi wi pitan m. Ebyen dakò, pa m mete. Mèsi anpil wi. Bon. Pitan mwen, m vin lakay ou, nou bay règ koze la wi. Papa w kontan wè w wi. M byen kontan wè w tou wi pa. Bon, lè Bèna vin la, salye l, di mande pou l. E, di timoun yo m soti wi. Ah, ebyen ok, m ap di yo sa. Bon, pitan mwen, ban mwen anbrase w. Oh. Bon, m ale la pou m lòt fwa tande. Ebyen ok pa, m pa mete w deyò non. Non, m prale wi. Da. Dat m pa jwenn vizit papa m. Bèna sa gen sou li. L ap divòse, ebyen m ap pare tann li avèk divòs li a. A ki men, a ki bouch l ap di m l ap divòse a? Jess, m rele w la byen ijan wi paske m bezwen w pou nou trase yon lòt plan ak Bèna paske oh! JS, m pa t konn se konsa Bèna te mawozo non. Kòman sa? Oh, lòt jou nou rankontre, m di mesye a m renmen l, li di m konsa pou m ba l prèv, m ap ba l yon bo. Te kwè l tou kouri l ale. E vre? Oh, li genlè pa pran kote w menm. Ah, men li genlè pa pran kote vre non. M ba l lòt plan m bezwen paske mwen fò m gen Bèna. E vre? Wi. Epi, sou wè sa m t ap panse de yon plan wi talè. Pale m de li non. Kòm m te gentan angaje avè w m te di w konsa m ap ede w pou gen Bèna. E ou te pwomèt mwen tou si m fè w gen Bèna w ap peye m. Non, pa gen pwoblèm kòb, e pou ban m Bèna nan men y ale. Dakò. Men kisa m panse. M ap planifye avèk yon zanmi m e m ap fè zanmi m nan vin la kòmsi pou l vin tann mwen la jou n ap vini la. M ap fè l vini epi misye pa mal pou sou. Evre? Li pa mal pou sou. N ap ba l bwè byè pou l ka sou. Epi depi l fin sou, ou menm w ap fè sa w gen pou fè avè l. Men jan m konn Bèna ou kwè l ap vle vin la? L ap vini, depi m di pou l al yon kote avè m, gen yon zanmi m, e m p ap mache pou kont mwen, m ap di l m pa wè l pou kont mwen pou l al ansanm avè m, l ap vini. Paske l pa mal pou sou non. M sonje m t al nan yon vèy avè l, yon ti demi boutèy li te bwè, pote m te pote l. Enben oke. Enben kilè w ap fè sa la? Bon, di m ki jou w ap disponib la epi. Si w te ka fè l demen si Dye vle menm li t ap bon paske. E vre? Wi. Ebyen n ap gade nan jou yo paske m pa konn pwogram li, wè sa m di w la, m pa konn pwogram li. N ap gade nan jou yo e m ap pale avè l pou l al kote avè m. Depi l ap disponib m ap rele w m ap di w sa epi pou n ka prepare sa. Hola, hola. Bonswa, papa. Kòman nou ye? Anfòm, pa. Vini. Pa. Vin. Antre. Te pot ti chokola pou nou, wi. Men pa anpil non, n a separe. Se dous. Separe la, pa tande? Mwen, ma manman. Ki manman sa? Mwen, ma Clara. Chokola n a separe, wi, mesye. Papa, dem ke nou pa gen pou ta salye. Hein? Dem ke m avè manman pou ta salye, lè w vin la, ou salye. Kiyès ou salye a? Manman. Kote? Ou konnen papa pa t konn abitye mete vye linèt sa nan je l la, li fè li pa wè. Ma chérie, m tande m al met valiz mwen la. Ok chérie. E mwen, ou pa pote anyen pou mwen? Ah, ou nan kay la? Mwen, wè, mwen pa nan kay la yon jou non menm non. Ah, mwen m pa konn se sa. Ah bon, ok. Timoun, manje pa konn nan kont a moun. Ban m separe. Ma, ban m yon kou a Jimmy, w ap pran youn a Jiben. M granmoun, mwen k ap separe, ok? E mari l ki pote l vini la. Manman, papa m li pa t pote pou mwen non. Sa te bon papa sa. Mwen k te ba ou l oubyen ou te ban mwen l? Mwen k te ba w papa sa oubyen ou menm ki te ban mwen l? Eben. E wè si plan sa a mache, epi pran ou antre nan chanm ou ansanm avè l epi sot ap tou ansent menm lè sa w ap gen Bèna pou kont paske m gen nou konnen madanm li p ap sipòte l l ap mete l deyò. Oh, e pa manti vre non, plan sa vrèman bon, m enterese anpil. Enben ok, m ap tann ou demen. Enben pa gen pwoblèm non. Demen, depi 10 è di maten mwen vin avè l paske fò m gen nan men m kanmenm. Dakò, pa gen pwoblèm, m pral pale avè l. M te ka tou ansent mesye, m te gen Bèna nan men m nèt wi. Ou t ap gen. Ou pa bezwen pè non, depi w vin a Bèna demen, jan plan planifye al soti konsa, chèk ou tou filme la. Enben pa gen pwoblèm non. Enben ok. Enben ok, nou fin pale. Mèsi anpil wi. Enben ok, dakò, m pa rete. Non, m pa bezwen rete, ou pa konn. Dakò, pa gen pwoblèm. Enben ok, a demen. Yeah, ciao. M ap tann ou wi, m konte sou ou. Dakò, pa gen pwoblèm. Piga w fè m wont non. M p ap fè w wont. Ok. Yeah. Bye. Bon manman ou pa byen avè li w ap manje. An? Ou pa byen avè li w ap manje. Cheri, manje pa konn nan pwoblèm a moun non kè. Epi ou konn di m konsa si w pa byen avè moun ou bliye jan moun nan. Ah, e mari m ye, oh, mari m. Timoun, men chita. Eben chita pa nan te. Ok. Ki Dini? Mwen m pot chokola pou timoun mwen. Mwen fè voras ladan l. Bay voras sa m pa ladan l non. Timoun sa yo, kiyès ki te mete yo? Kiyès ki ba ou yo? M pa menm konnen, e pou yo m te pote l. An palan de sa, chokola sa vrèman delisye. Nan bouch timoun yo pou m ta wè yo delisye konsa. Ebyen timoun sa yo te pouse yo? M pa menm konnen. Jivenson, ou pa renmen m non. Oh bon kijan m pa renmen w Farah bon sè m ou ye wi. Bon ou renmen m ou konnen sè w mwen te epitou ou te ba ou te fè manman m ban m kalòt la. Men Farah m pa fè sa ankò epi m pat konnen manman m te ta ba w kalòt la. Farah pa di sa ou konnen tout moun renmen nou. Timoun mwen vle pou nou youn renmen lòt paske wè lè nou konsa m santi m alèz anpil e nou pi fò. Bon wè Farah, papa m te di m yon konsèy li konsa depi tout moun ansanm nap pi fò. Wi. Men nou, poutèt gason m ye, fò nou respekte m tou, e nou konnen gason m ye, fò nou te respekte m tou. Jivenel, pa te kesyon de ou gason pou nou respekte w. Nou youn sipoze gen respè pou lòt. Faby! Wi? Sa w ap fè la? M bezwen w wi. Talè, m ap mete w sou mwen la. Sa w bezwen? Kounye a m pa la, w pa ka kite m mete rad sou mwen, ou gentan ap rele m? Oh, kijan w parèt sou mwen an gran konsa, m pa konprann ou. E kounye a la, zèl ou pouse. Sa w vle? Epi w leve depi maten ou pa ranje kabann, ou pa bale, ou pa fè anyen, epi w abiye w byen bwòdè w pran lari. Èske m te dwe ranje mwen? M pa t dwe ranje mwen, e chanm mwen li ye, m fè sa m vle avè l. Epi m sot yon mesye pase la, ki mesye sa kote l soti? Mesye a frè Bèna li ye, sa pa pwoblèm? Frè Bèna sa frè Bèna vin chèche isit la, li nan konplo Bèna tou? Wi l ladan l alò. E kounye a si l te vini l te jwenn kabann nan pa t ranje, kijan w t ap santi w pa t ap wont? Mesye a li pa Mesye sa li t ap tou wè s on salòp ou ye. Li pa vin veye si chanm mwen pwòp se sa li kòb li l ap fè l vin fè kòb li. Ah konplo kounye a w peye frè a jis pou l ka chèche nèg la pou ou? Ala move bòfrè. Li pa konnen si dam nan si frè a marye li gen madanm, pitit pou l okipe. Pitit la madanm peye l pou sa? Yo peye l pou sa? Yo peye l pou Kijan yo pa peye l la? Ah e nan bagay sa ou ye la? Mwen w ap dous epi tou w pa vle pou m al dous? An dous ou bezwen al dous? Se pa dous la non ki enpòtan. Ou menm e nan sa w panse, men se pa li ki enpòtan. Se chwa w ap fè a wi k pa bon. Ou konprann? Se chwa w ap fè. Ou pa ka jèn timoun pou se mari moun ou bezwen. Valè jèn gason ki gen nan lari a, jèn gason k pa gen madanm. M pran moun m renmen, m pran moun m renmen. An ou renmen mesye a la, w ap peye kòb pou w pran nan. Paske m renmen l. E vre? Paske m renmen l, E pa konsa. Se yon bon chwa pou w fè, se chwa a ki enpòtan, se pa dous la non. Kòman ou ka panse se nan dous la, men se chwa w fè a k pa bon. Mwen se pa vle m pa vle. M gen laj pou m al dous. Ou gen laj pou, ou gen laj. Men fò w panse tou, fò w panse. Se chwa w ap fè a k pa bon. Bat pou w pa regrèt demen. M renmen nou anpil wi e bon ann al fè yon ti foto pou nou demoutre nou papa nou nou renmen yo anpil an nou abrase nou. Wi n ap fè foto a pou nou ka moutre li avè manman m kijan pou yo viv nan kay. Vwala. Ann fè foto a. Ou menm ka fè oubyen mwen? Wè nou bèl lè nou konsa anpil wi. Èske nou renmen jan manman avèk papa m ap viv nan kay la? Mwen renmen sa. Mwen pa santi m alèz menm. Ou konnen manman chak jou papa manman nou ap goumen. Wi. Nou pral voye foto. Manman li pa vle ba l manje. Nou pral voye foto an ba yo pou yo ka wè. Ou konnen pandan yo nan sal la, yo ka pale, yo pap wè foto an non. Pito nou anbrase pito nou pral jwenn yo deyò a pou nou ka montre yo. Mwen m ap chèche konn mesye Bèna e m ap chèche konn madanm li pou m konnen si e lèlmi l lèlmi ansanm avè madan Bèna e pou w jwenn li byen zanmi ansanm avè l epi l ap pran kòb nan men w pou l ap fè konplo jis pou l kraze fwaye a. M poko janm wè yon frè mal konsa non. Mwen m ap veye li si a. Bon si w gen malè w chache madan Bèna ak Bèna ou di JS te vin la w ap jwenn avè l. Mwen m pa benyen konn JS ni JS la mwen menm w ap wè si m pap mete l nan pwoblèm. Ot m ap fè mesye sa koupe pye isit la epi tou afè bay Bèna sa pou koupe m sa sèk isi a la. M pa konprann ou, desann vwa w sou mwen, m konn pou m konnen ou menm ki pi gran isi a, m pa bezwen konn bagay konsa non. Epi li vin nan chanm ou sa e pwoblèm pa w men fò w konnen m la se mwen ki kòmande l. W a sonje m di w si w pa kite bagay Bèna sa m ap pot manman m plent pou ou. E sa m fout rayi ayisyen yo wi chak fwa wap dous ou menm lè ta ou pran nèg ou gen moun ki te di w pat pran l. An konsa w pale? Nou wè timoun, nou pral mete, nou pral mete nou seryez anpil pou nou, li mèt se yon presyon n ap di yo konsa depi yo pa rekonsilye n ap kite kay la. Nou pral mete. Oh wi, sa n ap fè la. Nou pral mete pi nan vizaj nou pou nou pale avèk yo. Si yo asepte n ap, n ap, yo pa, yo asepte n ap rete, yo pa asepte n ap, n ap di n ap kite kay la pou nou ka rekonsilye. Paske m pa renmen jan y ap viv nan kay la menm. Chak jou yon goumen, e si yonn nan yo menm yo tchwe l? Mezanmi, wi vre wi nan te Ou pa wè, di lòt jou, papa m li pouse manman m sou kanape a. Lè fin ankò si yo pa t met kay la tèt anba lè Jiven te di manman m konsa mwen te gen mennaj la, si m te gentan pale sa ansanm avèk yo, manman m te ka plis konprann mwen pa t janm gentan ban m soufri. Wi, ou konnen, ou pa t sonje depi manman m te di w konsèy sa, fò w te tande, fò w te tande ou te gen yon mennaj wi. M pa t ka pale avè l, Jiven te met kay la tèt anba. Ann anbrase pou n al montre yo kòman pou yo viv nan kay la. Ebyen Jiven, pa di yon bagay Farah non. Si n al rankontre yon bagay. Non, li p ap di sa ankò. Kounye a nou rekonsilye, li byen avè m. M t ap di nou tou pou si bagay sa pa t rezilte, Eldini m te wè ou te gen yon ti kès, fò nou te pran kòb li gen ladan l pou nou ale nan kay la ou konn. Wi, si yo menm yo pa aksepte. Ok. Byen, ann ale. Ann ale, nou pral anbrase pou n al montre epi n ap rive nan kay la. Men sa, men bay kle. M ap pase. Men. Ou vle m ba w yon kalòt la, m fè w vale mo a? E pa leve men w nan figi m, manman m ki ba w lòd sa? M ba ou l, m ba ou l nèt, ou sa k genyen alò? Gad ki fanm frekan, isi a peye. Kiyès ki frekan? Ou bezwen lòt ankò? Ou pa leve men w nan vizaj m, ou pa manman, ou pa manman. M ba ou l, m ba ou l nèt, wi sa k genyen ak sa? Manman w ki lage w pou fè sa w ap fè a? Ou panse manman m ap kontan lè m rele l di l bagay sa? Manman m p ap kontan paske w leve men w nan figi m. M ba ou l, m ba ou l nèt. Leve men m nan figi m? Sa k gen ak sa? Manman m pa janm leve men l nan figi m. Li poko wè aksyon. Epi kèlkeswa moun ki ka Bèna ou kwè pou m pa pran Bèna, swa l pase oubyen l pase. Se la nou ye. Enben m ap wè sa mwen menm. Enben w ap wè l menm, wi w ap wè l menm. Enben sa k ap pase a mwen menm m ap wè l. Pa janm leve men nan figi m ankò apre de jodi a tande. Enben w anvi bat mwen? Ou vle bat mwen? M pa konprann sa k ap pase w la. E vre? M vin lakay ou epi w kounye a w fèmen pòt la sou mwen, anben w ap bat mwen. Enben m ka mete w deyò anndan kay la tande. M ap pale w pou byen ou pa vle tande. W ap jwenn avè m tande. Ok pa gen pwoblèm. Bon mwen avè w n ap kontre kanmenm, n ap kontre. Dakò? An. Bon vini. Non. Manmi pa wè jan nou ye avè timoun yo. Non, nou pa byen non. Ou wè jan nou antann nou. Non, fò nou te konsa tou wi. Wi. Pa wè sa l ap di a la non. Non, fò nou te abwase. Pa wè jan nou antann nou avè timoun nan konsa pou manman ou menm avè manman m antann. Bon, ou menm a manman m, manman li te fè nou, li te fè nou, ou pa ka di konsa kounye a ou p ap renmen. Pa bezwen konn sa n ap di la jodi an, rekonsilyasyon m bezwen. Wi. Sa w di la paran? M di m bezwen rekonsilyasyon nou. Ou pa konprann mwen non. Tout moun nou ka montre w sa wi. Enben montre m non. Paske lè ou menm avè papa m ap viv konsa nan kay la, nou pa jwenn kantite lanmou pou nou ta jwenn nan, m pa renmen jan n ap viv nan kay la. Anvan nou te byen depi nou te Ayiti. Kounye a nou vin Chili, nou kòmanse ap konprann nou extraño. Monchè Djini, m pa konnen w te moralis non. Papa m ap fè m. Non, li kòm, kilè Djini te gentan konnen n te Ayiti, nou te byen, ay non. Ou wè si mwen avè manman m nou pa vle rekonsilye pou nou viv byen nan kay la epi nou menm pou nou santi nou erez, mwen menm avèk timoun yo n ap kite kay la. Wi, nou ka al kèk kote. Men nou gen plis kòb pase nou paske chak jou n ap mete kòb nan kès nou an. Genlè nou pa wè byen. Te m ba w prete? Yes, bon non. M mete, genlè wè w pa wè. M wè n ap di yon pakèt bann pawòl. Al met dèyè, chache kote met dèyè nou tande. Timoun, timoun fè respè nou. Papa. Papa w ka al gade nan chanm nan, m tou ranje malèt la. Si n ap rekonsilye, malèt la ap defèt. Si nou pa rekonsilye, m tou sòti avè l. Papa, si pa kote byen avèk manman m, nou menm n ap soti nan kay la, nou ka chache kote pou nou viv. Mwen Jimèn, kilè w vini w pa Jimèn? Non, m pa konn sa pou m di, mwen m vle pou nou ansanm ankò. Wi, wi, tout moun vle sa, nou menm nou pa ka konsa. Menm je a je nou renmen bay manti twòp tou. Wè, se ou menm ki koz wi. Oh papa, ni ou menm tou wi, gen jou depi w se manman m wi. Ou pa ka di se Silans manman. Dini. E sa pitit mwen. Imèn nou te pouse nou, nou te ka pèdone nou. Wi, e manman m ki te chèche pouse a tou, Dini ou te la e mwen ki pa t la ou ki te la. La tout moun konnen nou de a nou renmen nou, asi nou pa ka di anyen. Nou menm, chak bagay te pase avè nou, nou menm nou kòmanse ap byen. Li te mèt li mal, nou menm nou byen. Nou pa gen anyen. N ap padone sa nou te fè yo. An silans, ann kite manman m avè manman m di sa y ap di a paske yo la. Sa ka fè? Kòman sa ye, frè pa m? Anfòm, ou konnen ki? Ah, sa va, N ap bouje. N ap bouje, gras a Dye. Monchè, pandan mwen la, m tou pwofite nou di nou sa, mesye. M se yon ajans de vwayaj, mesye. E kèlkeswa peyi nou vle ale, nou ta renmen ale, m ap ka jere nou sa byen rapid, mesye. E ke m pa konn si nou enterese, m se yon ajans de vwayaj. Donk, nou menm nou se anbasadè Jezi Kris. Donk, piske ou pale de, ou se ajans de vwayaj, nou menm nou se anbasadè de Jezi Kris. Sa w di a, nou pa gen pwoblèm de sa w di a, nou menm pa nou plis ke enpòtan ke pa w la. Vrèman? Egzakteman. Se byen. Sa w jan w wè frè a esplike la, se vrèman enpòtan. E paske ou menm ou di w se yon ajans de vwayaj, jis li kapab ba nou viza jis pou nou vwayaje nan kèlkeswa peyi. zòt twouve nou vle. E se byen. Se pou legliz nou ye. Sa ki plis enpòtan an, e nou menm nou se yon anbasadè. E nou kapab ede w jwenn viza syèl la. E pou granmesi. Egzakteman. Alelouya. Se moun legliz nou ye, mesye? Egzakteman. Egzakteman. Moun legliz nou ye? Wi. An se nou k ap pran bagay, k ap pran lajan nou legliz. N ap gaspiye konsa. Nou menm, nou pa Bib lan mande pou nou fè yon sèl ofrann, nou fè plizyè ofrann. Nou pa youn ladan yo, nou. Mesye, bay tout sa k sou nou. Pa kite mwen ale non, bay tout sa k sou nou, mesye. Non, nou pa. Los que acaban de ver este vídeo, dale like, suscríbete y comparte. Sa n ap di konsa, moun ki gade videyo plis se kreyòl yo pale. Ban m di pou nou. Ou menm ki sot gade videyo sa, ou renmen l, pa bliye abòne avèk chanèl lan epi kòmante, like, pataje. Se yon fason kapab ede nou avanse. Bizou, la belle famille.